Byenvini sou chanèl Promo Plus lan, nou kontan rantre lakay ou pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a nou ap pale de softbox. Softbox lan, se yon filtre pou limyè, pou light, pou videyo ak fotografi. Pou parèt, men ou itilize li espesyalman pou key light yo, e light prensipal, ok? An nou debale pou nou kapab wè kijan li menm li ye. Softbox lan. Ok. Li fasil pou enstale. Ok. On mete valiz lan la. Valiz lan se si w ap transpòte. Egzakteman, yo ba ou yon ID pou wè kijan ou menm pou kapab mete li. Sa se anglè. Ok. An nou gade sa. Kisa ki nan sa li menm. Bon. Pou kounya, m pa konn vrèman konnen kisa m ap fè ak sa. Men apre, nou ap verifye pou kisa. Ok. M gen yon ID. Ok. Nou ap verifye apre kisa ou ap fè avèk li. Ann mete l sou kote. Ok, pou sa li menm, pou kapab mete li, m montre kòman l fè, yo di w ap sèlman peze sou li. Ok, sa se lè nou fin ouvri softbox lan, nou fin mete l jan pou nou mete li. Bon, m gade pou mwen montre nou egzakteman kijan l ye. Nou wè? Men jan yo fè softbox sa, ansanm ak softbox sa, yo fè yo yon ti jan inivèsèl. Kèlkeswa sa ou genyen, ou ka plase li nan nenpòt light. Sa pa pwoblèm. Kèlkeswa light ou achte ki pwofesyonèl light sa yo, softbox yo se yon sèl jan. Yon sèl jan yo ye. Alò, nou pa ka twò retire sa. E softbox yo se yon sèl jan yo ye. Nou pral monte softbox lan pou wè kijan ke li menm li ye. Sa se light ke mwen te achte nou. Nou debale light sa pou nou deja, m kwè nou deja wè li. Si nou ap gade softbox lan, kijan li menm li enstale. Ant softbox sa avè softbox sa pa gen diferans. Kèlkeswa light ou achte, kèlkeswa softbox ou achte, ou ka enstale l paske yo fè yo pwofesyonèl. Se menm jan avèk yon telefòn ke ou genyen, USB-C, li pran menm, chak tout telefòn pran menm cable charge, ebyen se menm jan yo fè softbox sa yo tou. An nou ale pi lwen pou nou wè diferans lan. Si nou gade pou nou wè, softbox sa, m ka retire l, mwen mete l nan sa. Light sa tou, gen yon bagay ki ladan ki vrèman enteresan, li menm li mache sou batri. M ka deploge power, epi mwen mete pou l mache sou batri. Gade stand lan. M achte stand ki vrèman kalite, ki ap dire mwen. Kalite stand sa. Men light sa lè m achte li, li pa vini ansanm avèk stand lan. Stand lan, mwen achte li separe. Se sa k fè yo bay li yon bon bon kalite stand ke mwen menm mwen achte pou li. Nou pral mete light lan pou nou wè. Sa se mak lan. Ok. Nou pral gade diferans ant de light sa yo avè softbox lan. M kwè light sa li avèk 100%. An nou gade pou nou wè. Li avèk 100%. Men, sa yo mache sou remote control tou. E gon aplikasyon nan telefòn ou, ou ka mache l ansanm avèk li. An nou eseye limen sa pou nou wè diferans lan. Waw! Se de bagay diferan. Sa, a 100%, bon, m eseye fèmen light sa. Nou wè? So, panse nou ka wè sa, se vrèman de bagay diferan. Sa, li a 100%. Bon, mete li la 60%. Men sa k diferan de light sa, light sa li gen de kalite, li gen de koulè tou. Men sa li menm, se yon sèl koulè ke li ye, se blan sèlman, sa gen koulè solèy, epi li gen koulè natirèl, koulè nòmal la. Sa nou kapab wè, mete 100%. Bon, m eseye limen light sa. Èske nou wè diferans lan? M etenn li. Bon, m etenn light sa tou pou nou wè diferans lan. Èske nou wè diferans lan? Ban m limen l ankò. Sa, yon gwo, gwo, gwo diferans. Exact, sa se de light lan ke mwen t ap pale nou. Avèk yon studio pwofesyonèl, nou ka achte light sa yo, tout sa mwen prezante nou nan studio a, se vrèman, vrèman, vrèman de kalite. Mèsi tout moun ki rete swiv avè nou videyo sa. E n ap wè pou plis bagay toujou. Gade ti stand sa ke m achte tou. E m t ap pase lwen de ti stand sa tou. Ti stand sa se si w ap fè yon shot. W ap fè yon shot pou ka mete ti stand sa, ou ka mete light lan si w ap fè yon shot. Ok? Vrèman de kalite. Mèsi tout moun. Rete avè nou pou videyo sa, se ofis lan. E m panse nou ka di mwen nan kòmantè tou, kisa nou panse de ofis la, n ap jwenn yon videyo konplè de ofis lan tou. Sa pou nou wè diferans lan. Waw! Se de bagay diferan. Sa, a 100%, bon, m eseye fèmen light sa. Nou wè? So, panse nou ka wè sa, se vrèman de bagay diferan. Sa, li a 100%. Bon, m mete li la 60%. Men sa k diferan de light sa, light sa li gen de kalite, li gen de koulè tou. Men sa li menm, se yon sèl koulè ke li ye, se blan sèlman, sa gen koulè solèy, epi li gen koulè natirèl, koulè nòmal la. Sa nou kapab wè, mete 100%. Bon, m eseye limen light sa. Èske nou wè diferans lan? M etenn li. Bon, m etenn light sa tou pou nou wè diferans lan. Èske nou wè diferans lan? Ban m limen l ankò. Sa, yon gwo, gwo, gwo diferans. Exact, sa se de light lan ke mwen t ap pale nou. Avèk yon studio pwofesyonèl, nou ka achte light sa yo, tout sa mwen prezante nou nan studio a, se vrèman, vrèman, vrèman de kalite. Mèsi tout moun ki rete swiv avè nou videyo sa. E n ap wè pou plis bagay toujou. Gade ti stand sa ke m achte tou. E m t ap pase lwen de ti stand sa tou. Ti stand sa se si w ap fè yon shot. W ap fè yon shot pou ka mete ti stand sa, ou ka mete light lan si w ap fè yon shot. Ok? Vrèman de kalite. Mèsi tout moun. Rete avè nou pou videyo sa, se ofis lan. E m panse nou ka di mwen nan kòmantè tou, kisa nou panse de ofis la, n ap jwenn yon videyo konplè de ofis lan tou.